Bon, nou tout tande l kounya. Star foutbòl la, Lionel Messi kite FC Barcelone pou l al jwe nan Paris Saint-Germain. Sa ki fè anpil pale anpil. Ki rezon ki fè Messi kite FC Barcelone pou l al jwe nan Paris Saint-Germain? Pou konbyen tan l ap gen pou l jwe avèk ekip Paris a? Konbyen kòb Paris ap peye l? Kòman lòt jwè yo akeyi l? Men sitou, èske se yon bon desizyon? Bon, nou p ap bliye, Lionel Messi nan FC Barcelone pa t sèlman pi gwo star ekip la, men tou li t ap mennen yon vi plis ke konfòtab. Messi se te kapitèn ekip la e l t ap touche anviwon 71 milyon ewo chak ane, sa ki te konpanse bezwen l ak degi. Bon, nou tout konnen Messi te jwenn gwo privilèj gras ak klèb sa. Men, kòman l fè kite l menm? Ebyen, lè nou fè yon analiz sou pawòl Joan Laporta, prezidan FC Barcelone nan di, nou ka tire konklizyon pou n di, sanble se yon mank mwayen ki fè Messi oblije ale. Nan yon konferans de près Joan te bay, li te fè konnen yo te prevwa peye Messi kòb yo te dwe ba li pou 2 zan an nan 5 an, men sa pa t antre nan akò Liga a. Joan kontinye pou l di, Messi te vle rete nan Barça e yo te vle l rete tou. Men rive yon lè, yo te oblije pran chif yo an konsiderasyon si yo te vle klèb la rete djanm. Donk, li te fè sa k pi bon pou klèb la, sa vle di voye Messi ale. Gen anpil moun ki pa dakò ak sa k pase a. Paske lè Joan Laporta t ap monte antanke prezidan klèb la, li te fè pwomès pou l konsève Messi nan klèb la. Men jan nou tout ka wè sa, se pa sa k rive. Bon, antouka, se PSG ki gen lejann foutbòl la nan men l kounya. Messi siyen yon kontra 2 zan avèk klèb la. E piske se yon okazyon, ekip PSG a pa t oblije debouse twòp kòb pou yo gen Messi. Daprè sa nou li nan jounal Le Parisien an, Messi gen pou l touche ant 35 a 41 milyon ewo chak ane. Bon, wi wi, m konnen sa pi piti lontan devan sa l t ap touche nan FC Barcelone, men se pi bon òf li te ka jwenn. Bon, anpil moun kontan lefètke Messi vin jwe nan PSG, sitou akote de ansyen koyekipye l Neymar. Men, yon lòt bò, èske sa p ap poze pwoblèm? Lòt kesyon ki poze se ke èske Messi ap jwe ak Mbappé oswa l ap jwe nan plas Mbappé? Bon, lè n ap konsidere karyè Messi pa rapò ak Mbappé, nou ka di yo t ap prefere wè Messi sou teren an plis ke Mbappé. Anplis de sa, klèb la ap peye Messi pi chè lontan ke Mbappé. Bon, èske prezans Messi nan PSG p ap andomaje karyè jèn atakan an? Menm si nou poko gen tout enfòmasyon, sanble Mbappé ka plis jwe antanke ranplasan Messi olye jwe kòtakòt avè l. Èske nou ka atann Messi ap retounen vin jwe nan FC Barcelone apre 2 zan kontra a? Jiskaprezan, nou poko konnen. Antouka, di m sa w panse de depa Messi nan FC Barcelone ak kisa w panse l ka pote pou PSG. Abòne epi kite yon pous ble anba videyo a. Epi m ap ban nou randevou pou semèn pwochèn pou yon lòt videyo. Tchaw!